Yeah guys, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, kòman nou ye? Di m non, sa k regle, sa k regle? Bò kote pa m, mwen anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm. E mwen vin avèk yon bout videyo pou nou kote m prale di a tout manman, tout papa, bòn ane. Mwen swete tout manman, tout papa bòn ane. Yon manman ki te kache, mete kò nou deyò pou nou tande bòn ane ni papa, bòn ane, bòn ane. Venty nan kay la ansanm avèk nou. Sa fè lontan mwen pa lage anyen pou nou. M panse ke nou mèt espere m ap lage yon bagay pou nou kanmenm. E mwen gen yon feyton mwen pral kòmanse la, m panse ke n ap jwenn li nan lè ke m ap lage la, l ap vrèman bèl e lè sa n ap satisfè tou, ok. Mwen di bòn ane a tout fanmiy mwen yo, a tout zanmi m yo, a tout frè m yo, tout sè m yo, bòn ane, manman, kèlkeswa manman li ye a, bòn ane, papa, bòn ane, ok. Malgre nou jwenn difikilte nan ane 2020 an, m panse ke l ale kanmenm, 2021 an antre, m panse l ap pot, Bondye ap mete fwi nan 2021 an pou nou kanmenm. M panse li pa ka menm jan avèk 2020 an. 2020 an, li pote anpil pwoblèm, anpil moun mouri, anpil maladi. M pa ta swete 2021 an pou ta menm jan. Lè Bondye ki t ap gade nou, l ap veye, l ap voye zye l sou nou, li p ap kite sa rive konsa. M panse bagay yo ap vin pi bon pou nou toujou 2021 an. Difikilte nou te jwenn, nou p ap jwenn yo ankò. Ann priye Bondye pi fò. Yon moun ki pa t gen Kris, yon moun ki pa t asèpte Bondye tou, m panse ke an nou mete, an nou fè sa, an nou met konfyans nan li, paske li vrèman bon. Nou pa janm konnen kisa k ap vin demen, men mwen menm nan panse m, m panse l ap pote anpil fwi pou nou nan ane 2021 an. Te gon maladi ki te antre, yo rele kowona, li te vrèman grav, li tiye anpil moun, anpil moun malad, men m panse ke ane 2020 an l ap bon pou nou. Ok, an nou priye pi fò. Mwen redi sa ankò, bòn ane a tout manman, a tout papa, a tout zanmi, tout frè, sè, kouzin, kouzen, fanmi, lemond antye, bòn ane. Ok, bòn ane, bòn ane, bòn ane. Ah, bèl sistaz nan kay la ansanm avèk nou. Sa fè lontan nou pa tande vwa sa. M panse ke nou te, m panse ke nou te chagren anpil. Nou te chagren anpil. Kounye a nou gen kè kontan paske nou wè atis la pa ansanm avèk nou. M panse ke Bondye gran, an nou priye Bondye pou lè sa nou, si nou te ka fè plis efò, ann lite pou nou wè si nou ka genyen, si nou te ka genyen viktwa, paske sa vrèman grav, nou jwenn anpil difikilte nan moman 2020 an. An nou.